This journey may look hardish, but I don't think I'll be very good at being that person. Hey, babe! Sa w ap fè la boo? M voye foto berejèn nan pou ou wi. Ou te di m ou te anvi wè l. Mèsi ti cheri doudou. E kijan w santi w lè w wè l? Fè sa mache, ou fè lespri mwen vwayaje. Oh wow! Ou manke m. Mwen menm tou ou manke m. M ap ret tann ou vin pita. Ok babe, gade byen, m te vle voye dat maryaj nou an pou ou. Yon madi maten. Wi! Wow! Kòman lide nou fè konekte konsa babe? Ah, nou te fèt pou nou ansanm vre manmi. Mwen kontan ke nou renmen. Oh my God! E, paran pa banm pwoblèm bebe? Ou dakò, paran dakò, maryaj. Ah ok bebe. Gade bebe, ou konnen malgre nou te fè sèks yè, m gentan anvi w ankò boo. Maten midi swa w vle met gòl nan kann. Oh, se pa ou k madanm mwen? Se pa avè w pou m fè l? E sa k gentan koz w ap repouse m la? Bagay sa twòp pou mwen. Ah bebe, ebyen ok, m pap ba w tout, m ap ba w sèl ti tèt la. Ok, pa gen pwoblèm. Ruth te gentan di m sa wi, li te gentan di m ke m pap janm ere avè w. Pa okipe l, pawòl li pa verite. Ah, e sa k pwouve ke sa l di m nan pa gen yon pa verite ladan l? Se tafya te konseye l. Ah bon? An palan de sa, poukisa w te kite l menm? L ap antre byen ta, li pa bay kòb l ap leve kouvre pla. Ah, sèlman sa? Bafle sa l jwenn sou tab la. Se pou sa! Jis paske l manje anpil epi l razè, ou kite l? Wi. Rutshelle, se fini antre nou. Nou pap ka kontinye. Pouki? Paske ou pral kite m pou menm rezon yo tou. M dakò tout sa ou vle. Pou lenstan, men pi devan ou pral retounen kontre mwen. W ale. Wi, men dezole babe, se pat sa m te vle. W ale, w ale, w ale. Pa kriye boo. Kite m kriye. Byen, ok si se konsa ou santi w alèz. Ou fè m mal. Bebe, m vrèman dezole, se pat janm sa m te vle. Waw. Bye bby, paske m pa ka tande w k ap soufri. Avè w m te toujou vle ye men. M vrèman renmen l wi.